Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E la, mwen sou paj, mwen sou kont Facebook mwen an. Sa pa rele paj, sa rele kont. Mwen pral montre nou kòman pou nou kreye yon paj Facebook epi kòman pou nou parametre l. D'une fason, lè yon moun vle vin fè dezòd sou paj lan, lè nou ap live, gen bagay ke moun pap kapab pou yo pataje sou li. Moun pap kapab fè vye kòmantè. Lè nou live, nenpòt sa nou ap fè, moun pap kapab vin sal paj Facebook nou an. Byen. La, sa se paj, sa se kont Facebook mwen an. Mwen prale sou paj, sou youn nan paj. Oubyen m pral montre nou si nou potko gen paj, si e kreye nou t ap kreye, kijan pou nou fè l. Si nou potko genyen, n ap vin la, nou klike sou sa la, sou 3 ti ba sa la, nou wè la, men ni, n ap annik fè yon klik sou li konsa. Nou klike sou 3 ti ba, li ouvri ban nou. Otomatikman, li ouvri ban nou, n ap sòti, nou pral sou sa. Kote nou wè ki make paj, ok? Kote nou wè ki make paj la. Mwen klike sou li, mwen fè yon klik sou li. Epi, li ouvri ban mwen. Otomatikman, li ouvri. Si mwen potko genyen paj ditou kreye, mwen ta pral la a sou Create Page. Mwen klike sou Create Page. M fè yon klik sou Create Page. Epi, oubyen kreye paj. Li ban mwen kote pou m kreye paj la. Epi tou mwen vin sou ti ekriti vè sa a ki di m empezar la oubyen kòmanse. Mwen klike sou kòmanse. Epi, konsa li ban mwen kote pou mwen mete non. Mwen mete non paj la. Non paj la, lè nou ap mete non paj la, toujou mete non ki similè avèk sa nou pral fè a. Si pa egzanp la se yon paj w ap fè pou pale de biznis, fè l ba l yon non biznis. Si se yon paj w ap fè pou pale de restoran, ba l yon non restoran. Si se yon paj w ap fè kote pou vann cheve, ba l yon non cheve. Si se yon paj w ap fè pou pale de mizik, ba l yon non ki wè avèk mizik. Si se yon paj w ap fè pou pale de politik, ba l yon non ki wè avèk politik. Dakò? D'une fason, lè moun wè paj sa pibliye, moun ap gentan konnen paj sa men de kisa li pale. D'une fason, tout moun ki vin sou paj sa, ou konnen se moun ki fanatik paj ou a dirèkteman. Aprè sa, ou mete non paj lan. Lè w fin mete non paj lan, l ap ba w yon ekriti vè la ki di w siguiente. W ap klike sou siguiente, li ap ba w chwazi opsyon. W ap chwazi opsyon yo. Epi aprè sa, li ap mande w si w gen yon direksyon ou vle mete, w ap annik di non, ou pa gen direksyon w ap mete, paske se online. Aprè sa, li ap mande w, èske ou gen yon sit wèb pou voye moun sou li? W ap di non, ou pa gen sit wèb si w poko genyen. Answit, w ale, ou fè kreye, ou kreye paj la. Lè w fin kreye paj la, epi tout bagay fini. Yon moman ou kreye paj la. Kounye a la, kòm nou pa bezwen kreye paj, n ap tounen dèyè. Nou tounen dèyè. Se pa paj n ap kreye. Mwen pral klike sou paj pa m nan pou mwen montre nou kisa pou nou fè sou paj la. Pa egzanp la, mwen pral travay sou sa, Les Socialistes Original, paj pa m nan. Mwen klike sou li. Sa se yon paj mwen genyen. Les Socialistes Original. Videyo sa, m ap mande nou pou nou pataje li. Epi tou pou plis moun kapab, pou l kapab rive sou plis moun. Paske, m kapab di nou sa, se bagay, se peye pou nou ta peye ke nenpòt 2000 dola pou nou aprann bagay sa yo m ap montre nou la. Men sa se gratis, mwen vle fè l. Mwen vle, paske mwen vle ede moun. Byen. Kounye a la, sa se paj mwen an, mwen sou li la, sa se kote mwen pibliye tout bagay yo. Kounye a la, kòm tout bagay sa yo la, mwen deja wè, kounye a la, sa m bezwen, se opsyon m bezwen pou mwen al fè l. Kounye a la, m mache la, mwen vin la, mwen avanse l, mwen avanse sa yo la, mwen vini kote ki make mas, mwen klike sou mas oubyen pli, mwen fè yon klik sou li. Otomatikman, mwen fin fè klik la sou li, li pral ouvri opsyon yo ban mwen. Lè l fin ouvri opsyon yo ban mwen, epi tou, mwen ap desann, desann chèche kote ki make konfigirasyon an, la, konfigirasyon. Mwen klike sou konfigirasyon. Lè mwen fin klike sou konfigirasyon, li ouvri ban mwen. Epi, mwen monte anlè a la, kote ki make jeneral, mwen klike sou jeneral. Kounye a la, mwen fè yon klik sou jeneral. Jeneral ap ouvri ban mwen. Ap tann li ouvri, li ap mache. OK, jeneral ouvri ban mwen. Pandan jeneral ouvri ban mwen, sa se tout sa ki genyen anndan jeneral pou m jeneralize l oubyen pou m pèsonalize l oubyen pou m parametre l, paj la. Kounye a la a, sa m ap fè, ok, nan premye a, yo di m konsa, premye sa a la a ki la a, yo di m konsa, Fija tu página para que aparezca en los marcadores debajo de tu foto de perfil. Yo di m konsa, mete paj mwen nan yon fason oubyen nan yon fòma ke pou non paj mwen an li kapab parèt anba pwofil mwen an. Ja, mwen deja fè l deja, ou wè la a anba l, yo di m konsa, la a, sa la a, yo di m konsa, yo di m konsa, paj mwen genyen ki anrejistre a, li rele Le Socialiste Original. Li deja anrejistre, sa m p ap fè anyen. Si pa nou an potko anrejistre, kounye a n ap annik fè yon klik la konsa, fijar, epi tou, li tou anrejistre paj nou fèk sot kreye a. Answit, dezyèmman, kote nou wè ki di konsa, eliminar página de tus favoritos. La yo di m konsa, si añades la página de tu favorito, aparecerá en la parte superior de tu página. Yo di m konsa, la mwen menm mwen pa fè l, paske yo di m konsa ke si mwen mete paj, si añades la página a tus favoritos, aparecerá en la parte superior de tus marcadores. Ok, la w ap annik vin la ou fè yon klik ankò pou paj ou an li kapab parèt siperyè oubyen sipè nan kote yo ap chèche yo a, pou l ka parèt avan. Dakò? Nou klike la. Depi moun ap chèche paj la pou l kapab annik jwenn li. N ap annik klike la pou nou fijar. Byen sa. Apre sa, yo di m konsa, mesaj. Messenger, yo di m konsa ke èske mwen ap pèmèt moun, èske mwen ap pèmèt moun ki vin sou paj mwen yo kontakte mwen d'une manière privée. Kounye a la, mwen klike sou activar la. Mwen aktive l. Sètadi ke otomatikman mwen aktive l, ou wè, ekri, ou wè l parèt, yon ti V parèt la, sètadi ke yon moun ap kapab ekri m an prive sou paj mwen an. Byen sa. Epi la, yo di m konsa, permitir compartir publicaciones e historias en stories. Yo di m konsa ke, èske mwen ap pèmèt ke lòt moun kapab pibliye oubyen kapab pataje sa mwen pibliye sou paj mwen an? Sa a, nou sipoze fè l la a. N ap annik vini sou compartir, activado, mwen aktive l. Sètadi ke nenpòt sa mwen pibliye, lòt moun, lòt zanmi m ap kapab repibliye l sou paj pa yo oubyen sou kont Facebook yo oubyen nenpòt kote sou redes sosyal. Epi, siprime pajina, m pa gen rezon pou m siprime l ditou. M p ap siprime paj lan. M p ap elimine l. Ya, ok. La yo di m konsa, visibilidad de la página. Yo di m konsa, vizib paj lan. La w ap mete paj ou an vizib. La. Wè, la a make publicar. Se la, ou vini la, ou klike sou publicar. La, sètadi ke tout sa w fè, tout sa w pibliye, moun ap ka wè l. Lè w live, moun ap ka wè l. Men toutotan ke ou pa fè l, paj la li pa defo. Moun p ap kapab wè èske li pibliye. Sa w fè sou li, moun p ap kapab wè l. Byen. Epi anba la a, yo di m konsa, Sugerencia de la página. Incluye Le Socialiste Original al recomendar páginas similares en la biografía de una página. Yo di m konsa ke, èske, yo di m, paj mwen ap enkli nan biyografi lòt paj tou. Wi, mwen dakò sa, paj mwen an kapab pibliye oubyen pataje oubyen enkli nan biyografi paj lòt moun. Kounye a la, m vini anba la, kote k make moderation oubyen moderación de la página, de la page, moderación del contenido. Mwen vini la, mwen klike la sou ti pwen sa ki akote a la, mwen klike sou li. Li ap ouvri ban mwen. La, m pral modere paj la la, kote ke mwen pral p ap kite moun pibliye bagay ki pou fè paj mwen, ki pou andomaje paj mwen. Pa egzanp, la a, ou wè, premye a la a, kote ke yo di m konsa, Puedes optar por bloquear las groserías en la página. Yo di m konsa ke gwo mo moun ap di oubyen mo ki pa bon, mo ki frajil, mo ki kapab blese moun, mo ki kapab blese m nan paj lan, èske mwen ap pèmèt ke moun ka fè kenenpòt kòmantè sou paj mwen an? Kounye a la, yo di m konsa, èske mwen ap dezaktive yo, èske mwen ap modere l, èske mwen ap elve l nèt? Kounye a la, èske mwen ap retire mo sa yo nèt? M pa kite moun fè yo. Kounye a la, mwen menm mwen mete l dezaktive, m retire l nèt, w ap wè anba paj mwen yo, menm lè yon moun pa t renmen l, moun nan pa ka fè yon move kòmantè anba l. Depi l fè yon move kòmantè, w ap gade wè Facebook li bife l. Sètadi ke pèsòn moun p ap kapab wè l. Sèl li menm ki ap kapab wè grimas li a si li ekri l. Ok? Se la a. Si w mete l sou sa a la, ou retire l nèt, moun, li p ap kapab pibliye l ditou. Si m mete l sou sa, m modere l. Lè mwen modere l la, kote m mete moderado, sètadi ke si moun nan ekri yon move bagay, si pa egzanp la moun nan ekri vòlè, ou kapab wè li ekri devan dèyè. Dakò? Oubyen ou wè l parèt yon lòt bagay. Men la, mwen menm mwen dezaktive l. Mwen dezaktive l ke li p ap kapab parèt. Oubyen la tou, m te gen dwa vin la tou, m mete moderado la. Sètadi ke li modere. Mwen modere l, moun nan depi li ekri yon bagay ki pa bon, w ap gade wè li vin chanje, jan l te ekri l la, wè li vin parèt yon lòt fason. Byen. Apre sa, si nou desann pi ba, se sa ki plis enpòtan an, moderasyon oubyen moderation oubyen moderasyon. Kounye a la, pou w modere paj lan, se mo ou pa vle moun di sou paj lan ki p ap parèt. Pa egzanp la, la a w ap wè nan paj mwen, nan moderasyon paj mwen, sa mwen mete sou li, ou wè ke fake, vòl, visye, chat, nèg Chili, moun Chili, dyaspora, mal, mal, bann vòlè, bann visye, rich ak fanmi w, ayisyen, ou milyonè deja, ou rich deja, jan m wè w la, jan m wè w la la, mechan, ras, manti, ladron, still, really, not, pa abòne, pa okipe l, bann vòlè, bann visye, se sa yo, pa abòne. Epi se sa yo mwen mete, depi yon moun vin pibliye bagay sa yo, ou ka mete lòt bagay toujou, pil lòt bagay, mo ke ou pa renmen moun vin di ki ap deranje lòt moun sou paj ou an. Kounye a la, mwen menm mwen mete yo, mwen modere yo, depi yon moun vin ap pibliye bagay sa, Facebook ap di moun nan non, paj sa yo p ap kapab pibliye bagay sa a sou li. Pou w fè l, kijan w ap fè? W ap annik vini la a nan mitan la a, men ni, nan mitan la a w ap vini, kòm pa m yo deja anrejistre, kounye a la ou vini ou klike dwèt ou, ou klike dwèt ou sou li la, epi tou ou ekri sa w vle ekri a, dakò? Si pa egzanp la, m ta vle ekri yon bagay, m ta mete no. Pa egzanp, m ta mete no. M mete yon ti bagay konsa. Epi, mwen fè guardar cambio, oubyen m fè anrejistre. La a, li anrejistre. Depi yon moun di no sou li, depi yon moun mete yon pawòl ki gen rapò avèk no sou paj mwen an, li menm li p ap pran l paske mwen modere l. Èske nou konprann? Se sa. Depi moun nan li mete mo sa a ki vle di no ladan l, paj mwen an, li p ap pran l. Byen, se sa. Answit, n ap retounen, m panse ke mwen montre nou kijan pou nou modere l, pou nou devye mo, si yon moun mete yon vye mo sou paj nou an pou l pa pran l, epi m montre nou kijan pou nou pa aksepte moun di yon seri jan de mo sou paj nou an. Kounye a la a, n ap retounen dèyè, m pral montre nou kijan pou nou mete mesaj otomatik sou paj nou an. Byen. Mesaj otomatik, kote ke lè yon moun ekri nou, menm si nou pa disponib, kote ke n ap reponn moun nan otomatikman. Nou vini nan mesaj, nou klike sou mesaj, nou fè yon klik sou mesaj. Men sa e bagay enpòtan m ap ban nou la, bagay ki vrèman enpòtan. Nou wè la, si n ale nan premye a, n ap jwenn sa yo pa default, oubyen pa defo, yo p ap aktive. Kòm sa a, se mwen menm ki aktive l, ou wè la a, kote ki di konsa ke use last name, non moun nan avèk prenon moun nan, ou wè otomatikman moun nan vini pou li ekri mwen. Pandan l vini pou li ekri m nan, ou wè mwen mete yon mesaj sou li la a, ki di konsa, bonjour, merci, sa se non moun nan wi, li di bonjour entèl, li di entèl, bonjour, merci de nous avoir contacté, nous avons reçu votre message et apprécions votre prise de contact. Ya, otomatikman, depi moun nan klike pou li ekri m, Facebook ap di moun nan yon mesaj pou mwen, yon mesaj de byenvini. Se pou fè l, ou sa a la, bouton sa a la, w ap annik vini, li te, w ap vini dezaktive, w ap annik aktive l, l ap vin tou vè. Aprè sa ankò, w ap klike sou sa a la, si w bezwen chanje mo a, si w bezwen ekri l nan yon lòt lang, si w bezwen mete yon lòt mo, ou vini la, ou klike sou ti sa k devan la, epi tou konsa, li ap ba w kote pou al ekri l la. Epi ou vini, ou desann la anba ankò, lè w vin desann anba ankò la, pou mete repons otomatik. Pou mete repons otomatik, w ap annik vini, w aktive sa a la. W aktive sa a la. Enpi, si ou bezwen mete yon lòt mesaj, ou annik vin la, ou klike sou sa, sou ti ba sa a la, sou ti flèch sa a la, ou klike la, ap annik ouvri ba ou. Kòm pa m nan, men kijan li ye li menm, ou wè pa m nan di konsa, sa se aprè moun nan fin ekri w. Kounye a la, si w pa disponib, Facebook ap tou kite yon mesaj pou li, ki ap di konsa ke, nous avons reçu votre message, mais nous ne sommes pas disponibles en ce moment, en ce moment-là. S'il vous plaît, entrez en contact direct avec nous. Sa, m tou mete nimewo telefòn pou moun nan ka ekri m sou WhatsApp. Dakò? Byen sa. Ya, se sa ki genyen oubyen gen lòt ti bagay ou ka fè tou, ou ka klike la si pa egzanp la ou vle kite yon konvèsasyon ansanm avèk moun nan, gen mesaj ou di si moun nan kite mesaj sa, w ap ka pou li jwenn repons otomatik. Men sa a mwen m pa mete l nan pa m nan. N ap retounen dèyè, m pral montre nou kijan pou nou mete Instagram nou sou li avèk WhatsApp nou. Pa egzanp la a, sa se WhatsApp, m vin la, m klike sou WhatsApp. M klike sou WhatsApp. Otomatikman m klike sou WhatsApp, men ni sa se WhatsApp lan. La a, yo ban m kote pou mwen ekri WhatsApp mwen. Si m vle retire l, m klike sou sa, mete editar, y ap ban m kote pou m mete yon lòt nimewo oubyen yon lòt bagay. Kòm se WhatsApp pa m nan, m mete nimewo WhatsApp mwen an. Kounye a la, otomatikman m mete nimewo WhatsApp mwen an. Ou wè la a, mwen vin la, m desann la, mwen aktive ti bouton sa a. Dakò? Pou WhatsApp mwen an ka parèt. Epi anba la ankò, mwen vin la, mwen aktive sa a toujou. Mwen aktive l, kounye a la yo di m konsa, nimewo WhatsApp mwen an, li ap annèk parèt depi moun nan bezwen m, depi l klike sou WhatsApp, li ap voye l sou WhatsApp mwen an dirèk. Moun nan p ap bezwen al mande m WhatsApp, l ap annèk tou jwenn li sou paj mwen an. Dakò? Wè la a rele WhatsApp Business, se la mwen enstale l la. N ap retounen dèyè ankò, m pral montre nou lòt bagay toujou. Sa a se Messenger. Instagram. Instagram nan, se pou mwen aktive, kòm pa m nan tou aktive a Instagram mwen. De moun bezwen ale sou Instagram mwen, l ap annik tou jwenn li tou. Ann desann la, nan kote ki make Comunidad, kominote. M klike sou kominote. Ja, sa enpòtan ankò tou. Kominote a, li di konsa, puedes mostrar todas las publicaciones públicas que mencionan a tu página en las personas. Yo di m konsa ke èske mwen ap pèmèt ke moun ka wè tout piblikasyon moun fè sou paj mwen, oubyen si yon zanmi m pibliye yon bagay, èske mwen aksepte pou moun ki sou paj mwen an wè l? Mwen menm, m pa vle pwoblèm, mwen di non. M klike sou off, m pa aksepte sa. Paske gen bagay, paj mwen fèt pou yon bagay espesyal. Si yon moun vini ou pibliye yon bagay ki pa apwopriyab sou paj mwen, lòt moun ap wè l, sa se yon dezòd li ap ye. Mwen mete l off mwen menm, nou wè, off. Epi m guarda l, li sere. Sètadi ke moun pa ka pibliye anyen sou paj mwen an. Se sèl mwen menm ki gen dwa pibliye yon bagay pou moun wè. Dakò? Si m te vle, m t ap annik la, m vini m mete si, oubyen wi, epi tou m fè guarda, oubyen m fè anrejistre. Lè sa a, l t ap anrejistre, moun kapab pibliye nenpòt bagay sou paj mwen, lòt moun ap wè l. Men mwen menm, mwen di off, mwen pa aksepte moun pibliye bagay sou paj mwen an. N ap retounen dèyè ankò. Byen. Se sa. Apre sa, ban m al montre nou sa yo, se notifikasyon, rol de la pagina, sa e lè w bezwen bay yon moun jwe wòl, ou bay yon moun jwe wòl sou paj ou an, pa egzanp la, direktè, administratè sou paj lan, nou ka jwe sou sa yo, n ap wè kisa yo vle di. N ap retounen, sa se enfòmasyon paj lan. Dakò? Si m klike sou sa, li ap di m enfòmasyon paj lan. Kounye a la, se kisa m te di de paj lan, de kisa paj lan ye. N ap retounen dèyè, m pral montre nou kote pou nou live, kote pou nou, lè nou bezwen fè live, ki kote pou nou fè li. M retounen dèyè. Lè nou bezwen fè piblikasyon, la, si mwen bezwen pibliye yon foto, mwen vin la, m klike pibliye foto. Oubyen si mwen bezwen kreye istwa, istorik, mwen klike la sou istwa. Lè mwen bezwen kreye yon lòt bagay ankò, mwen annik vin la, crear oubyen kreye une publication. Mwen klike sou li, epi tou li ap ouvri galeri a ban m pou m pibliye sa mwen vle a, si e foto oubyen si e videyo. Epi si an dirèk mwen bezwen vini, mwen bezwen fè live, m ap annik vin la kote k make en directo, an dirèk, live la. Kounye a la m annik vin la, m klike, kounye a la mwen klike sou an dirèk, mwen ap kapab ale an dirèk. Men otomatikman ou menm si w potko janm al an dirèk ditou, potko janm fè eksperyans lan, lè w klike sou an dirèk, li ap ba w yon seri bagay pou aksepte, pou aksepte èske moun ka kòmante, èske moun ka fè bagay, w ap annik di wi, bon. Epi ou an dirèk. Nou wè la sou paj mwen, sa se yon bagay mwen pibliye, bagay mwen te pibliye. Pa egzanp la, si m klike sou sa la, sa se yon videyo kote mwen te pibliye sou paj lan. N ap jwe videyo a pou nou wè. Sa se yon videyo. Nouvèl sa li tonbe byen pou ou. Nan benyen pa gen kache lonbrit. Mwen pa bezwen sa, mwen tounen dèyè ankò. Nou wè yo di m videyo sa a, li genyen 400 moun ki fè entèraksyon. Li rive touche 400 moun depi lè mwen pibliye videyo a. Sa se moun ki salye mwen sou li. Bagay sa yo, wè. Men sa m ap di nou, wè, sa se piblikasyon moun fè ke mwen di non pou yo pa pibliye. Nou wè moun sa yo? Yo an blanch. Sètadi ke piblikasyon moun sa yo fè a, li gen kontni ki pa apwopriyab avèk sa mwen di yo. Si pa egzanp la moun al mete moun Chili, o vòlè, o sesi sela ba, wè la, pèsòn moun pa ka wè kòmantè moun sa yo fè la, wè. Alò m pa konnen èske se bon kòmantè yo fè oubyen èske se move kòmantè, men piske mwen gen, mwen mete mo ke mwen pa aksepte piblikasyon fèt ansanm avèk mo sa yo, mwen pa aksepte kòmantè menm si mwen te live. Depi yon moun ou ale nan anba live mwen, ou al di m konsa ke konbyen kòb ou fè deja, ou fè lajan deja oubyen ou mete ti grangou, ti vòlè, ti visye, w ap gade, w ap wè, Facebook, si m te vle pou yo bloke w nèt, m te ka fè l pou yo bloke w nèt, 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 pou Facebook tou bloke w sou paj mwen an, oubyen pou evite de bagay, mwen di Facebook konsa, li ka kite w la pou zye w toujou ba ou, men, m pa, kòmantè w yo, m pa aksepte kòmantè ou mete yo, wè, sa yo parèt an blan, wè kòmantè moun sa fè, moun nan di m here, ou wè kòmantè sa. Epi tou l ban m me gusta tou, men la, moun sa yo, kòmantè pa yo a, li pa parèt, pèsòn moun pa ka wè l, ni mwen menm m pa ka wè l, ni yo menm, sèl yo menm ki kapab wè l, ok, paske kòmantè pa yo a, li gen bagay yo pibliye ladan ke mwen pa aksepte moun pibliye sou paj mwen an. Mwen menm paj Facebook mwen, moun pa ka fè dezòd sou li. Dakò? Sa se bagay pwofesyonèl mwen ban nou la. Paj Facebook yo, kòm m wè YouTube pa bay opsyon sa, si YouTube te bay opsyon sa, li t ap vrèman bon. Mwen menm paj mwen, m pa aksepte moun fè, moun vin fè bagay ki pa bon ladan l. Dakò? Sa e pou wè tout enfòmasyon de paj ou an, bagay sa yo, konbyen entèraksyon, konbyen moun ou touche, tou sa. Dakò? Sa yo, yo enpòtan pou yon moun fè lè w ap fè paj Facebook pou modere l. Ok? Men ki kote mwen di nou nou vini, sa se paj lan. Sa e paj mwen an. Lè mwen bezwen al fè moderasyon sa yo, men kote mwen vini. Mwen vin la, mwen desann la, nou wè la. Mwen vini, m pase sa yo, m pase sa, m pase sa. Kote nou wè k make, sa se create. Mwen vini sou Le Socialiste Original. M klike sou Le Socialiste Original la. Epi tou, mwen vini la, m vini la. Kote nou wè ki make mas oubyen plis. Se la, la menm mwen fè klik la. Plis. Li ouvri paj la ban mwen. Epi otomatikman li ouvri paj la ban mwen. Mwen desann anba la konsa, kote ki make konfigirasyon. Mwen fè yon klik sou konfigirasyon. Epi li ouvri l ban mwen. Mwen ale, mwen klike sou jeneral. Lè l ban mwen jeneral, mwen klike sou jeneral la. Epi l ap ouvri ban mwen kote pou mwen al aranje tout bagay yo. Ok, li ouvri ban mwen, men ni, se sa yo. Se la a pou mwen konnen kote pou mwen mete paj lan vizib. Nou wè visibilité de la page. Mwen mete l publicar oubyen vizib. Paj mwen an li vizib. Ok. Epi la yo ankò, sa se moderasyon anba nèt la, sou ti flèch moderasyon an, ou klike sou li pou al modere paj lan, pou al ekri mo ou pa vle moun pibliye sou li. Ok. Apre sa ankò, nan menm moderasyon w ap jwenn gen mo ou vle, gen mo ou pa vle sou li. Ok. Sa yo, m panse ke yo nesesè pou nou fè yo sou paj yo, pou moun pa vin grennen tenten sou paj nou yo. Epi, la lè m klike sou mesaj, se kote ke pou mwen ale mete mesaj sou paj mwen an. Mesaj otomatik. Byen. M panse ke jiska prezan la, sa yo nou adapte nou avèk ti bagay sa yo, yo vrèman enpòtan mezanmi, yo enpòtan pou nou konnen l. E se la mwen ap rete ansanm avèk ti videyo sa, m panse ke mwen ap toujou fè lòt kèk ti bagay toujou. Men sa yo te enpòtan pou mwen te montre nou yo. La a, se la sou paj la, si w bezwen envite zanmi w, ou vini la, ou klike sou Invitar amigo, ou prale la pou al envite zanmi. Ok? Pou al envite zanmi pou vin abòne avèk paj ou a. Epi la, lyen paj lan, pou jwenn lyen paj la, ou annik vin la, ou mete copiar enlace de la página, men ni la. Ou kopye link paj lan, depi ou voye link sa a ba yon moun, epi tou moun sa, nenpòt moun, nenpòt moun ki klike sou lyen an, l ap voye yo sou paj ou a. Dakò? Byen sa. Sa se paj mwen an. Men ni. Les Socialistes Original. Sa se paj pa Don Delson nan menm. Les Socialistes Original, men ni la, mwen sou paj mwen la menm, en chair et en os. En chair et en os, mwen sou paj mwen an. Ok? Mwen sou paj mwen an, nou wè. Sa a, se mwen menm ki fè sa a. Se mwen menm ki fè sa a. Sa se yon banner oubyen yon foto de kouvèti m fè m mete sou paj lan. Se mwen menm ki fè l. N ap gade la, nou wè yon glòb terès, nou wè yon anpoul, nou wè yon anpoul, nou wè yon siti. Sa se yon lòt siti ankò. Sa se yon moun ki ap filme bagay nan siti sa, yon bèl bagay. Enpi la, nou wè yon dwòn mwen mete anlè a la. Apre sa, sa se logo paj lan. Depi nou wè logo sa, nou konnen se Don Delson Original Les Socialistes li ye. Se sa. Nou wè paj mwen, otomatikman yon moun antre sou paj mwen, premye bagay ki di moun an bonjou se WhatsApp mwen. Sètadi ke mwen aktive l, mwen te montre nou kijan pou nou aktive l. WhatsApp mwen an, li tou sou paj mwen an. Depi yon moun bezwen WhatsApp mwen, li pa menm bezwen mande m. Sa se enfòmasyon de paj mwen an. Ok? Sa se enfòmasyon de paj mwen an. Men enfòmasyon m yo di mwen gen 90 moun ki ap swiv mwen. M gen WhatsApp mwen, m gen tout bagay sa yo sou paj mwen an. Dakò? Men ni. Sa se lòt bagay mwen gen, lòt moun ki voye pou mwen, èske m vle ini avèk paj yo. Nou wè, la sou paj mwen an, yo bay, mwen tou mete nimewo telefòn mwen, epi tou mwen tou mete WhatsApp mwen. Dakò? Nimewo telefòn mwen, WhatsApp mwen, tout tou anrejistre sou paj mwen an. Sa e bagay mwen pibliye sou paj la. Dakò? Bon, se sa, n ap rete la, n ap koupe videyo a la, paske l deja long deja. Mèsi, m panse ke nou ap vrèman, vrèman byen konprann sa yo. N ap vrèman, vrèman byen konprann. M tounen dèyè, m di nou ke lè nou pral an dirèk, se la nou vini pou nou ale an dirèk sou paj la. Mèsi.